Jodi a m vrèman kontan pou m avèk ou e m ta renmen pale ou de le rôle d'un manager. E pou ou menm k ap dirije antrepriz oubyen k ap dirije asosyasyon oubyen k ap dirije yon òganizasyon, ou menm k ap dirije menm legliz, m ap di w ke le rôle d'un manager, ça n'est pas toujours facile en réalité. Parce que il est probable que vous étiez le seul responsable de votre travail. Il est maintenant aussi de votre devoir d'inspirer et diriger oubyen motive ekip ou pou nou kapab atenn yon objektif an komen. C'est beaucoup plus facile à dire qu'à faire en réalité. Se pa toujou fasil pou n travay avèk tout moun e asire ke tout bagay ap byen fonksyone. Kòman nou kapab vini yon gran manadjè ki fè prèv d'autorité et de leadership pandan ke nou ap respekte kolaboratè k ap travay ansanm avè nou yo? Men kèk meyè konsèy pou nou kapab jere de manyè efikas. Youn nan konsèy yo se gen yon bòn kominikasyon avèk ekip ou pou kapab kenbe l okouran de pwojè ki an kou, de objektif e echeyans pou pwojè sa yo. Li vrèman esansyèl ke ou kapab kominike byen avèk tout ekip ou pou enfòme yo de aktivite ki an kou. E li egalman esansyèl pou kapab ankouraje retwoaksyon e ke tout moun kapab gen santiman ke ou adrese avèk yo nan tout kesyon oubyen nan tout pwoblèm ke ou menm oubyen ekip lan swete abòde. Li esansyèl tou pou kapab rann enfòmasyon sa yo oubyen done sa yo kapab aksesib a tout moun. Etabli de relasyon de travay ki vrèman pozitiv, li vrèman enpòtan pou n aprann a konnen manm ki fè pati de ekip nou. Sa vle di pèsonèl antrepriz lan oubyen manm ki fè pati asosyasyon de fason endividyèl. Non sèlman du point de vue professionnel, men tou du point de vue personnel. Paske se trè enpòtan pou kapab dirije ekip. Lòske ke nou efòse pou nou konnen de pli zan plis sou travay diferan kòlèg nou yo e sur sa ki enterese yo pou etabli yon byen meyè relasyon nan ekip lan. E sa se des eksperyans pwouve ki fèt avèk tout gran lidè e manadjè. Li bon tou pou rekonèt bon travay ke yo fè. Ne soyez pas l'un de ces leaders qui ne donne pas son avis oubyen qui donne son avis que lorsque vous avez quelque chose à critiquer. E se pa toujou enpòtan oubyen se pa toujou enteresan de agir konsa. Nan founi yon retwoaksyon ki pozitiv avèk ekip ou, ou ede l a ganye konfyans e ankouraje l a enplike davantaj nan avni antrepriz lan oubyen nan avni asosyasyon. Li esansyèl tou ke ou kapab rekonèt reyalizasyon avèk efò ke diferan manm ekip ou ap yo menm y ap deplwaye e ankouraje yo nan kreyativite e veye aske yo menm yo kapab konnen klèman sa ke nou menm oubyen ou menm kòm lidè ou atann de yo. Youn nan eleman ki osi enpòtan se soyez vrai. Ekip ou li p ap atann aske ou se yon surhumain. Alò, e si vous faites une erreur, pa gen okenn pwoblèm a sa. Avwe e montre ke kote imen ou e ou menm an pèmetan a votre équipe pou yo kapab mye konèt e santi ke yo beaucoup plus détendu e yo alèz avèk ou. Youn nan karakteristik osi ki enpòtan se reste ferme. Yon bon lidè dwe gen kapasite pou l afime otorite l e pran desizyon ki enpòtan pou ekip li. Pa gen plas pou lachte nan wòl leadership. E li enpòtan tou ke ou kapab kenbe pozisyon w et à ce que vous estimez être le mieux pour votre équipe. Sizyèm eleman ke nou kapab pran an konsiderasyon se déléguer les tâches aux bonnes personnes. Youn. Youn nan rezon pou lakèl ke li esansyèl pou nou etabli yon relasyon avèk ekip nou, se paske nou bezwen konnen yo de fason endividyèl e ke nou kapab gen kapasite pou n evalye fòs e feblès yo, e moun sa yo, yo kapab bokou plis pèfòman e yo kapab angaje w dan de wòl e de responsabilite ke ou menm antanke lidè, antanke manadjè ke w kapab konfye yo. E youn nan eleman ki enpòtan, lè w fè travay sa a, sa fasilite ke ou kapab delege a moun ke w estime ki bokou plis kapab pou reyalize travay sa a ke w ap delege a. Setyèm eleman ki enpòtan, se gen kapasite pou jere konfli. Lòske gen konfli, fòk ou pa inyore l, e se trè enpòtan a pran an konsiderasyon. E se poutèt sa ke depi genyen konfli, li bon pou kapab ouvri zye w antanke lidè, antanke manadjè. Lè gen yon pwoblèm ki rive, li esansyèl pou kapab regle l imedyatman, avan ke sa li menm li bokou plis agrave. Paske nou nan de relasyon imèn, tansyon yo, yo kapab grandi o fur e a mezi ke yo pa trete oubyen ke yo pa panse o fon. E youn nan lòt eleman ki enpòtan, se bay bon egzanp. Ekip ou, li kapab tounen vè ou menm pou genyen sa yo rele yon bon konsèy denspirasyon. E se poutèt sa ke li esansyèl pou kapab bay bon egzanp, pou genyen e kapab ganye respè anvè ekip ou, il faut aussi respecter son équipe. E w ap fè tou sa yo de manyè pwofesyonèl, konsa n ap ka gen yon meyè angajman nan travay ke n ap fè yo e ekip ou a kapab entegre yo konvenableman nan travay antrepriz la. Li menm nesesè ke ou kapab fè menm bagay la. Asire ou ke vous faites votre travail, que vous continuez à développer votre carrière et que vous soutenez votre équipe dans cette tâche. Mwen di ou ke mwen ekstrèmman kontan paske mwen pataje konsèy sa yo avèk ou nan ti videyo sa. Et quant à moi, je vous donne rendez-vous à la prochaine sur une nouvelle vidéo.